kote ke nou konnen zansèt nou yo se la zansèt nou yo enstale, kote nou konnen moun sa yo te goumen anpil pou yo te ba nou libète nou, endepandans nou, pou nou te vin pwoklame endepandans nou premye janvye 1804. Ebyen, ewo sa yo, lè nou gade pou nou wè yon seri de vòlè k ap pase nan tèt peyi a jodi a, chak jou pi plis se pwofane y ap pwofane zansèt yo, y ap krache sou yo. Ki vle di, jodi a nou menm antanke jèn vangadis, militan angaje, nou pa ta ka pa vini la pou nou vini jete dlo limen balèn, depoze yon jèm flè nan memwa yo. Paske jodi a, lè n gade nou menm ke yo batay, nou menm nwa ke nou, zansèt nou yo te batay pou ba nou endepandans, premye pèp endepandan anndan nan peyi nwa yo. Anben jodi a se nou menm ki pi maltrete. Yo retire endepandans lan nan men nou, yo mete esklavaj la, yo mete esklavaj la nan tèt nou. Yo retounen chèn esklavaj, yo retire chèn esklavaj la nan pye nou, yo mete l nan tèt nou. Anben jodi a, nou jije nesesè pou nou te vin Vètyè, pou nou vin depoze yon jèm flè nan non zansèt yo, nan non tout moun ki te kontribye ansanm, ki te ba nou bout tè sa. E malerezman, nou gen wè se 9 bwakè, 9 gang CPT mete yon premye minis gang. E jodi a la se dilè dwòg k ap fè lapli e lebotan. Tout moun ki ta vle pote yon chanjman pou peyi a, nèg yo sòti pou yo sakrifye l. Se sa. Poutèt sa nou di, le ou la fason batay la, li p ap kanpe. Nou menm lè nou yon kote, nou vin pote revandikasyon pèp la. E pèp la dwe libere. Pèp la dwe libere, nou pa ka rete nan sa. Chak jou pi plis se san nou k ap koule. Jodi a tout moun ki vle chanjman, ann kolabore nou pou chanjman an, paske Ayiti pa ka rete konsa. Mwen panse jodi a se yon plezi pèp a, paske se lè n ap gade nan plas Vètyè anpil moun te vin asiste pi bèl seremoni kote ou menm sa felisite tou paske ou fè entèvansyon, ou vin pote jèb flè, ou vin depoze jèb flè an lonè de zansèt yo, m panse se yon bèl travay. E m panse vrèman nou felisite sa paske anpil moun ap atann yon seremoni ki t ap ekstrèmeman laj sou plas Vètyè a la, men jodi a la, m panse kòman w wè bagay yo e pou ou menm kouman sa ye? Dilè dwòg sa yo ki nan tèt peyi a, 9 bwakè ki di yo se CPT, 9 gang, 9 kidnapè ki nan tèt peyi a, jodi a, 9 bwakè sa yo pa gen 2 bagay ke yo fè chak jou, se touye moun, se kidnape moun, se fè trafikan dògàn. Gade byen, nou gen yon sitwayen avèk yon dam ki rele Madan Gaston Etienne e Pastè Moïse ki t ap pwodui, ki t ap fè kanal Rivyè Masak. Yo kidnape ni Madan Gaston Etienne, yo kidnape ni Pastè Moïse poutèt yo ka fè Abinader plezi. Tandike men lanmò 100 jou moutre nou yon kokayinè, yon dilè dwòg, yon machann marigwana k ap pwodui dwòg nan peyi a, k ap fè trafikan dògàn, tandike yo ba l sekirite, yo ba l ranfò, yo ba l elikoptè. Tandike lè yo t ap touye Jovenel Moïse, mwen pa t wè sekirite sa yo, mwen pa t wè pil polisye sa yo, mwen pa t wè pil sekirite sa yo, pil elikoptè sa yo anlè lè yo t ap touye Jovenel Moïse. Se annik antre al touye Jovenel epi ale. Jodi a gade byen pou wè, apèn k ap fè trafikan dògàn, apèn k ap touye moun, yo ba l sekirite. Jodi a nou menm nou di n ap toujou rete bò kote popilasyon an pou n batay pou yon chanjman. Paske pèp la k ap dòmi e se paske je l poko klè. Men se pou n ede li kale je l. Paske jodi a gade Okap, se yon min milyon ki, se yon min lajan ki la a nan Okap. Jodi a la se kote ki gen plis fatra. Yo pa fè pwòpte. Donk yo kite Okap sal. Tandiske Okap antre lajan pou l pa rete nan salte. Ou konprann? Se sa m te pase di. E m panse ke travay la l ap kontinye, batay la l ap kontinye. Mwen remèsye BSAP ki sou plas sa la, k ap fè yon gwo travay, ki kenbe memoryal la trè pwòp e ki sekirize espas la. M salye yo pou kouraj yo, pou detèminasyon yo.